Alo, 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 tout moun, tout moun te di nou ke jodi a, n ap gen chans pou nou ansanm avèk yon pouchon, yon bèl gason. Sèlman e sof mwen ki gen dwa rele nèg la bèl gason, nou mèt di m masisi sa nou vle. Mwen menm, m toujou ap jwenn yon ki pa janm fre konsa. Nou swiv misye. Nou pa kwè m, ban m fè nou kwè m. Gen anpil nan nou k ka pa kwè m la. Ban m chaje telefòn nan, nèg pa m. Ban m chaje telefòn nan. Telefòn nan merite chaje la kounya. Paske aktyèlman la, nou pral poze w de kesyon, ou konnen men menm. Depi e mwen k monte an, yo rele m fòkè nèg pa m. Anpil moun rele m fòkè. Yo di m se yon fòkè. E ou kwaze a yon vrèman yon fòkè la, yon nèg ki fòkè anpil, se men menm. Jodi a m gen chans pou m chita avè w. M gen nenpòt, konbyen tan m gen m ap swiv ou? Èske ou ka reponn kesyon sa mwen? Konbyen tan m gen m ap swiv ou nèg pa m? Konbyen tan m gen m ap swiv ou? Tout tan, depi w wè m. M bezwen, m bezwen, m bezwen, m bezwen, m bezwen. M bezwen poze w kesyon, paske ban m di w, rezon pou lakèl fè m poze, m bezwen konsa, talè, talè m al desann mizik lan la. Avan nou kòmanse pale, m ap di tout moun anba live la, pataje live la sa pou mwen. Paske sa m pral fè a la gen anpil moun m konnen ki ka petèt pase menm moman ansanm avè m. Paske depi lè m ap fèt, m toujou ap kwaze avèk moun ki pi kout pase m. Lè m te piti, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, m toujou ap di, manmi, ki bagay, ki jan m fè moun, ki jan m fè wè moun sa yo konsa? Ki jan yo fè konsa, ki fè konsa? Epi moun toujou ap di m, kòmsi yo pè poze nou kesyon sa yo, toujou ap di konsa, pa pale, ah, bay vag, bay vag, bay vag. Tankou gen de kesyon m konn anvi poze, men menm tou m konn wè menm manman m anvi poze yo tou, men li pa konn vle poze yo, li konn pè, oubyen yo pè pou yo pa touche feeling ou, pou yo pa di w yon bagay k ap pral, ki pral fè kè w fè w mal, bagay sa yo. So, ou konprann, kounye a, e poutèt sa, lè m te toujou wè w, m wè w se yon nèg ki cool ou ye, men ou nèg ki ban m respè nan street lan, ou fè anpil nèg ban m respè nan street lan. Jodi a la nan Miami, gen anpil nèg ban m respè nan zòn, mèt di nan zòn Pembroke lan la, Broward lan la, ou fè anpil nèg ban m respè. So, m te toujou di konsa, fò m kwaze avè w pou nou fè yon live. Men w pa t janm ka ban m chans m fè live la, jodi a nou pral fè live la. Èske w ap mouye la? Èske ou anfòm? Èske tout bagay anfòm pou ou? Bèl, bèl, bèl TV. Fè moun yo konnen se lakay mwen m mennen w tou wi. Lakay. Ou al mennen m lakay mwen, ou vin mennen m lakay ou. Ok! Moun mwen yo, nou wè, ban m fè nou wè, ban m fè nou wè, pou nou pa panse se manti, pou nou pa panse se manti. Gen moun k anba live la la, pou nou pa panse se manti, nou wè kiyès k ansanm avè m nan. Wè wotè a, hein? Nou wè wotè a. De diferans. Nou wè bagay yo, veni, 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 nou wè, nou wè. Misye pa menm rive, misye pa menm rive sou zepòl mwen. Bon, si m kanpe dèyè w, men w pa konnen. Bon, m gade si m ka wè w. Kote w, kote w, kote w? E chèche m ap chèche w la. M pa wè w, m pa wè w, m pa. Ok, nèg pa m. Bon, vini nou chita. Vini nou chita, vini nou chita, vini nou chita. Bon, avan tou, kijan w rele? Mwen rele, gade, m ap pale sou live la, m pa bay bon non m non. Ou pa bay bon non, but kijan w vle moun yo rele w? Yonyon Ti Pouchon. Yonyon Ti Pouchon, ok. So, bon non aktyèlman la se Yonyon Ti Pouchon. Ki laj ou menm? Bon, Yon ti pouchon gen tout kalite laj. Non, an nou pale bagay serye paske gen anpil moun anba live la la ki ta renmen konnen ki laj ou. Bon, yon ti pouchon gen 28 an. 28 an. Sa vle di la, men menm ki kanpe devan w lan la, m sèlman gen 7 an anplis ou. Ok? Paske m pral gen 35 an men menm kounye a. Pa jèn gason, wi. Ah, monchè, menm avè w, kiyès ki pral pi jèn gason? Pa ranse avè m, monchè. Pa jamè ranse avè m, monchè. Ok, m ta vle, ok, avan nou fin, gen de kesyon m pral poze misye la, m ta vle tout moun anba live la la, rann mwen sèvis lan, pataje live la pou mwen. Pataje live la pou mwen. Ou ka lakay ou jodi a la, jodi a samdi, ban m di nou poukisa m fè live sa. Lè m te piti, m konn ap mache nan lari Pòtoprens, te konn gon yonyon m konn wè nan Dèlma 27, anfas legliz Jesus Center. M te toujou vle poze, ap poze tèt mwen kesyon, manmi, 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 papi, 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 kiyès moun sa, kiyès moun sa, ki fè kout konsa? Epi yo pa, yo konn toujou ap evite m pou yo reponn mwen kesyon sa. Ki fè m gen anpil kesyon nan tèt mwen jodi a la, a laj de 35 an, m kwaze yon yonyon, m di m pral met grenn nan dèyè m, men m pral pale avè w, pa vre nèg pa m? M pral poze w de kesyon ke moun konn anvi poze w, tankou men menm. Paske moun sa yo anvi poze w kesyon, jan m anvi poze w kesyon. Vini nou vire kamera sou la pou moun yo wè w. Yonyon Ti Pouchon, pou moun ki pa konn Yonyon Ti Pouchon, ban m fè nou wè Yonyon Ti Pouchon byen, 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 byen. Moun k ap swiv Yonyon Ti Pouchon. Anpil moun la ki potko konn Yonyon Ti Pouchon, dayè m konnen gen anpil moun ki konnen misye deja. Jodi a la, mwen ta renmen nou mete nou prè, nou pral kòmanse pase a poze kesyon. Nèg pa m, Manman w avèk papa w ayisyen. Ou gen frè epi w gen sè. Èske yo menm wotè avè w oubyen yo pi wo pase w? Bon, mwen kòmanse sa, plas sa. Mwen kòmanse bagay sa nan plen bò fanmi. A ki laj, a ki laj ou te reyalize ke ou s on yonyon? Paske tout timoun te konn menm wotè ansanm avè w, tout timoun ap jwe avè w, tout timoun ap fè lago kache ansanm avè w, tout timoun bò kote w menm wotè avè w, e ou menm ou rive on lè, ou wè tout timoun yo ap depase w, tout timoun yo ap kite w dèyè. A ki laj ou kòmanse reyalize ke w pral on yonyon? Bon, m ka di se lè m kòmanse pale, konprann. Se lè sa m konnen m se yon yonyon paske manman m se yon moun li te gentan bezwen prepare m a lavi a avèk lasosyete akoz de wotè m. Sa m di a, se w te gentan mete m alèz depi lè m piti pou fè m konnen kisa m ye. Wè sa m di a paske of course, m ap wè lòt moun ki diferan nan wotè, m ap wè lòt moun ka fè seri de bagay ke m pa ka fè, ki pa ban m yon pwoblèm. Men, yeah, depi lè m piti. Depi lè w piti. Yeah. E lè, èske w pa t konn, tankou mwen menm, m t ap di sa talè a, lè m te pati, m pa t pale anglè byen. Lè m t al lekòl, te gen anpil moun ki konn ap anmède m lè m ap pale anglè. Sa te ban m anpil pwoblèm, m te toujou vle, paske lè m te Ayiti, m te yon sipèsta nan lekòl la, tout moun konnen m. Epi kounye a, lè m rive Ozetazini, m al lekòl, m wè tout moun ap pase m nan tenten. Jan yo t ap anmède m, timoun te konn fè m, dèfwa m pa konn anvi al lekòl. Èske sa konn rive w, ou menm, ou konn pa anvi pran lari pou moun? Paske chak moun ki wè w, menn. Moun annik voye zye l gade w, moun nan wè, moun nan wè w pi kout pase l, moun nan gentan wè ou fè yon efè. Èske sa pa konn rive w? Bon, fè m panse. Lè m te piti, lè m te timoun, men kounye a la, shit, m renmen sa. Like, e kòmsi m vle pran yon moun di m, shit, gade yon yonyon, gade yon bagay, but, lè m te piti, te nwi m, m pa t janm kòmsi vle sòti, paske m di, shit, chak kote pou m ale, pou yon moun ap di, oh, gad nèg kout sa, gad jan l kout, gad pwent li. Men, kòmsi m te oblije adapte m a lavi a, paske m gentan konnen m ap wotè sa jiskaske m mouri. E lè m vin pi gran, m vin wè kòmsi pa, e m vin tankou yon ti pousyè. M just pouse sa kòmsi li pa anyen pou mwen. Ok. Men, èske wotè w la, paske fò m pase nan baz, nan faz lanmou ansanm avè w. Ou renmen sa, ou menm? Èske wotè w la pa ba w pwoblèm kòmsi pou arive, avan w reponn kesyon sa, mande moun yo pou yo pataje live la. Paske w ta renmen live la rive 1K, fè moun yo pataje live la pou. Tiwa Production ap pale avèk nou la. Gade, yon ti pouchon ap pale avèk nou la. Ou wè live sa, share li bay tout moun pou tout moun wè l nèt. Pou gade, pou tout yonyon parèy mwen ka kòmsi kòmanse ouvè kò yo pou yo pa pè. So share live la paske m konnen youn nan nou gen yonyon kòm zanmi sou pwofil nou. So m vle yonyon parèy mwen yo wè video sa pou yo sispann pè moun, pou yo pran lari, pou yo pa pè sa yo ye a. Ok, paske gen anpil moun anba live la ki ta poze kesyon, e m pral reponn anpil kesyon moun yo. Gen yon bann medam ki ta poze vye kesyon la tou. Ou konnen gen timoun anba live la, but lè w ap reponn yo, fè yon jan korije bouch ou, ou konn sa m di w lan? M ap reponn yo respectueuse. Respectueusement. Respectueusement. E konsa pou di l wi? Ok. Ok. Etanke yon yonyon, etanke yon yonyon, kijan w fè arive jwenn fanm? Èske se yonyon parèy ou renmen oubyen ou jwenn fanm ki wo oubyen ou jwenn fanm nòmal ki renmen avè w? Wè yonyon parèy mwen, gade retire sa nan lis la. Maladi. Fanm wo e li m renmen. Wi, te gon epòk pou m ap, pou m pran yon fanm, gen seri de bagay pou m fè, pou fè fanm sa vin arive vin pale avè m. Men, m te toujou gen fanm, m pa t janm raz fanm, e jiskaprezan m pa raz fanm. Ou pa janm gen pwoblèm fanm? Èske sa pa ba w pwoblèm tankou lè w ap koze yon fanm? Pase, èske ou pa panse nan tèt ou fanm nan ka twò wo, kòmsi pati prive w? An nou oblije di mo sal la, tankou, m pa vle di l non, m ap di l tankou zozo w. Ou konnen yo, ou konnen gen moun gen, m pa vle, si moun gen, si gen timoun anba live la talè, vini m di yo sa. Si gen timoun anba live la, silvouplè, pran timoun ou, pran telefòn nan nan men l. Gen de kesyon m oblije poze misye. Medam, tankou w wè la, si w ap gade nèg pa m, gen yon ti dam anba live la k di konsa ke li vle ba w back chat. Li di konsa ke, li di konsa ke ou bèl ti gason. Wè, li di li byen bo ti gason. Mande l èske l gen gwo zèzè pou m pase l krèk mwen. Wè, ay di, m gen paran la k oblije sòti anba live la, si gen timoun ou, sòti timoun ou anba live la mwen silvouplè. Ok, an nou pati. Èske lè w al koze yon fanm, ok, w ap tande m wi? Nan tèt ou pa gentan met nan tèt ou di konsa fanm nan pral di m gen yon ti bagay, m pa ka fè anyen pou li. E èske w ka ban nou, èske w ka esplike nou yon istwa? Pran tan w, rakonte yon istwa, ou pa bezwen di non moun. Yon sitiyasyon kote w t al kwaze yon fanm. Bon, ok. Sa Ayiti sa te fèt. M te sòti. Sa te Ayiti, Ayiti. M al nan yon pwogram. La, m al nan pwogram nan. Alò, ou konnen lè w al nan pwogram ou sou, w ap bezwen yon fanm pou retounen lakay ou. M al koze. Lè m al koze a, fanm nan di, o, sa m al fè a sa? O, o, pa yon ti bagay nan pantalon w la, sa l ka fè mwen? E lè sa m vin kòmanse ap panse, m di, shit, chak fwa m al koze avè yo, se sa yo pral di. Gon lòt jan pou m koze kounye a la. Kè la, lè m vin ap panse gon lòt jan pou m koze a, m di w konn yon bagay, m se yon moun m pa pè moun, amerikèn, yon ti amerikèn m ye, la m fèt, m pa pral kite ankenn moun Ayiti fè m santi kòmsi m pa yon moun. So chak m al koze a yon fanm, sa m fè? Deboutonnen pantalon m, rale bagay mwen an met deyò, m montre pou gade depi lè sa a, fini. So kounya la, kouman, kounya la w koze yon fanm ou nik etire pantalon sèlman. Paske gade, wè la, gon yon bann moun anba live la la, gen yon moun k ap di konsa, yo di fò yon ti jan pale pi fò tou, men gen yon moun anba la k ap di konsa, èske w gen band? Pa gen band! Hey! Gade gen nèg an Ayiti k ap met sòs pwa, y ap etire se, m pa bezwen youn ladan yo. Ok, ok. And, epi, e pale nou de paran w, fanmi w. Èske w gen fanmi ki nan mizik? Wi, m gen fanmi nan mizik, m gen fanmi, kouzen m, Good Thing, nan Enposib. Ok. M gen mon lòt mwen, se Anti Derose, ay ti frè grann mwen. M gen yon pakèt moun, pakèt moun Jakmèl mwen yo, Hatman Rap, tout nèg sa yo nèt, nèg pa m yo ye, gade. Atis la k ap pale avè w la. Ti Pouchon wi la. Gen moun ki di pou yon ti jan kanpe, yo ta vle w desann. Pou yo wè w. Ban m gade si m ka kanpe bò kote w la. M pa konn si m ka fè telefòn nan fè w kanpe. M ta kanpe, yo te ka wè diferans ant men m ansanm avè w, bò telefòn nan ka pa ka kanpe. Eseye wè si. Ann eseye pou m wè. Non, non, m konn sa m ka fè, m konn sa, m gon bagay m ka fè. Ban m gade m wè, m ka fè sa, m wè. Telefòn ap kanpe la wi. Li ka kanpe la wi. Jan l ye a la, genlè ka kanpe wi. Li ka kanpe talè. Ban m bay li, ban m gade m wè. Èske l kanpe la? Ban m gade m wè si l byen chita. Ou la wi? Ou la wi? Men nou wi. Men nou wi lepèp. Men nou. Men nou. Si w ap chache, w ap monte sou resif, sou nèg sa. Nèg sa. Nou wè, si w ap wè men, men, men nou. Men nou. Anpil moun k ap di yo m te kout lè m te kanpe bò kote Fantom. Fantom. Anpil moun ap di m te kout lè m te bò kote w, wè la a Fantom. E mwen k wo la. Wè? Li resi jwenn yon moun pi wo. Wè Fantom, e mwen k wo la. E mwen k wo la. E mwen k wo la. Monchè, monchè. Ok, bon. Kounya nou pral pase a pran kesyon nan men moun ki anba live la la ki te vle poze nou kesyon. M gen plis kesyon pou ou wi, tèlman tèt mwen cho la lè m kwaze avè w, ou tèlman fè kè m kontan nèg pa m, m pap ba w manti. Pase m pat panse w tap vin ban m live la vre. M pat janm panse w tap vin ban m live sa. Sa se yon bagay m panse ou tap toujou di m non. Pase tout moun pa gen moun kap gen kran pou yo vin ba w live, pou yo vin ba w yon live konsa. Konn sa m di w lan? Èske w gen pitit? M gen 2. Woy! On fi, on gason. Ou gen pitit? 2. Yeah, premye pitit mwen gen 4 an, dezyèm nan poko menm gen 1 an. Ok, ou ki atis ayisyen, ki atis ayisyèn ou pi renmen? Bon, ou gon pwogram k ap fèt. Pa 9 me? Wi, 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 wi. Ban m tande mwen. Kòmsi mwen lage bagay la, epi mwen Blondine sou bagay la menm. Ou fè m fou nèt. Mwen renmen fanm sa menm. Ou renmen, bon, ou gen pitit, ou renmen Blondine? Oh oh, ma manman yo. M gen pitit, men m ka renmen Blondine. Oh. Èske ma manman yo? Ou pa renmen Florence tou? Gade, Blondine. Blondine. Gade, silvouplè, tande, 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 tande. On moun anba live la, pataje live la, mwen fè live la rive sou Blondine. Nou tande kiyès nèg nèg la, kiyès fanm nèg la renmen. Ou tande? Pataje live la, fè l rive sou Blondine pou mwen. Blondine Ferdinand. Blondine Ferdinand. Silvouplè. Ou wè? Nou wè? Ok? Blondine Ferdinand. Ok, ou te fèt Ozetazini, pa vre? Si gon fanm an Ayiti ki mande w pou ba l rezidans, èske w ap ba l rezidans nan moman sa la? Paske gen anpil, gen yon bann mizè an Ayiti. Ou konprann? Si yon fanm ta mande w ba l rezidans, w ap ba l rezidans aktyèlman la? Bon, repons m ap ba ou a, se wi. Dezyèm repons m ap ba ou a, fò l bèl, fò l yon fanm. E pa paske m al ba w rezidans la, ou pral kouri ale kite m pou w rive la. Non. E kisa w panse de Ayiti tou, nan moman an? Ayiti. Kisa w panse de Ayiti? Paske ou di konsa, sa k fè w vin fè live la avè m. Esplike poukisa w fè live la avè m la. Di moun yo ki kote w ta prale dènyèman la, epi m fè w. Ayiti m ta prale. M annik chita sou kabann mwen, paske pitit mwen Ayiti l ye. M chita sou kabann mwen, m di a, ou konnen, ou wè, chak janvye, fevriye, gon bagay isit ki rele income tax. Ayiti pa gen bagay sa, podyab. Men gon bagay ki rele income tax. Gouvènman peye w bagay sa. Mwen, m pral touche chèk mwen, m di a, m pral Ayiti, m pral jwi lavi. Tiwa Production annik monte sou live, li di, a, kidnaping sesi, kidnaping sela. M pa tande. Aprè 3 jou, moun Ayiti ap rele m, yo frè, ou pa antre non. Kidnaping pral fèt wi. Epi se ameriken ou vin ayewopò a, y ap kidnap ou. M di a, se met bouda m la, m pa pral okenn kote. Enben, madanm ou Ayiti aktyèlman la, e fanm ou renmen Ayiti, Blondine Ayiti wi. A, l ap vin isi. So, èske w ap vin nan, èske w ap vin nan pwogram mwen an pou w wè Blondine? Pa vini. Di moun yo, mete, ok, bon, m ba w dwa. Bay yon nimewo pou Blondine kontakte w. Paske jan m wè w, ou renmen fanm nan, bay yon nimewo pou l kontakte w. 754 204 26 78. Sa e Blondine ki pou rele w. Yes. Ou vle Blondine. Blondine, Monchè, monchè m kontan anpil men ou vin trip avè m kounye a nou pral manje, nou pral pran ti plezi paske m gen anpil kesyon, yo just kesyon yo pa vin nan tèt mwen la. M te gen anpil kesyon ke pou m te poze w men kesyon yo pa ka vin nan tèt mwen. Lè m wè w la tèlman kè m kontan m wè w vin ban m live la. Men yon sèl bagay ke mwen ap di w, gen anpil moun anba live la la m wè ki renmen w. E genlè tou m wè fanatik Blondine yo ap ba w anpil love anba live la tou, genlè mesaj la ka rive pou Blondine. E ki mesaj ou te ka, si w ta bay on yonyon ki ap swiv live la la? Gade, ou wè nou menm yonyon, nou se moun menm jan avèk tout moun. Ou wè sa m di a, nou gen 2 janm, gen moun ki kokobe se vre, men pa kite moun desann ou, pa kite lasosyete fè w pa santi kòm si w on moun. Ou se on moun menm jan ak tout moun. E pou lòt moun ki sou live yo, m konnen nou ta renmen toujou mande w yoyo kòman fè kondi, kè m di nou yon bagay. Ou wè, depi Ou vle kondi machin mwen an? Ou vle kondi machin mwen an? M ka kondi l. Èske w ka kondi machin mwen an? W ale nan machin mwen. Ok, m pral ba w kondi machin mwen pou m wè si e vre. Talè, m pral sòti avè w la wi. Men sa m pral di w. M pral sòti avè w la, m pral wè si e vre si w ka kondi machin nan. Lè nou kanpe devan yon bokoton yonyon, nou pi wo pase l. Men depi n chita, nou menm wotè. E menm jan an, pou fanm. Fanm nan te mèt pi wo pase m, men depi n sou kabann, n ap menm wotè. Epi Tiwa Production, follow my nigga, respè pou nou tout. E m di yo tout moun la, nou wè la. Men pou ki rezon misye prale a? Le 9 me sa k ap fèt? N ap gen Blondine avèk Felicia Ross. Meni, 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 meni. Le 9 me, Tiwa Production ap fè premye event li. N ap gen Blondine ansanm avèk Felicia, ansanm avèk Master Brain, Kid Cool G. Piga nou bliye, le 9 me, ban m montre nou ankò, meni. Le 9 me, n ap genyen Blondine. Felicia nan Hollywood Live, 9 me pou fèt dè mè. Pou fèt dè mè. Misye, mwen te pwomèt li ke m ap fè l wè avèk Blondine. Yo, lè w wè Blondine, èske w ap danse avè l? Pa danse, gade m mèt te wot, gade figi m te mèt rive nan vant li m ap danse avè l. Figi mèt rive, figi mèt rive, ok, bon, lè w ap danse yon fanm, figi w pa nan, pa nan, se pa nan bouboun li figi w ye? Oh, mwen sa m plis renmen, gade lè l, ayayay. Gade, moun k anba live yo, piga nou bliye, le 9 me, meni, meni, meni. Flahes gentan deyò, nou wèl, meni. Blondine, Tiwa Production ap fon Blondine avèk Felicia nan Hollywood Live. Blondine, mwen gon yonyon k ap tann ou la, yonyon sa di konsa, di l, di l, di l sa w vle di l la. Ou anfòm, bèl, ou beautiful, ou. Ay, m ap veye w lontan. Gade m ap wè w kounya la. Pa okipe w. Le 9 me. Ay, ay, ay. Bay moun yo on ti kanpe. Ann al leve defi a. Ban mwen si w ka kondi. Vin al leve defi a. Ban mwen si w ka kondi. Vin al leve defi a. Ban m ba w kle machin mwen. Ou mèt kraze l. Ban m wè si w ka. Men, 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 men. Fè atansyon, fè atansyon nèg pa m. Men, men lapli ap tonbe, ban m wè si w ka kondi. Ann ale. Pou wotè w ye la, m pral wè si w ka kondi. Pou wotè w ye la, m al wè si w ka kondi. Lapli ap tonbe, m ap mouye. Nou p ap fonn. Di Blondine w ap tann li le 9 me. Wè moun ki sou live yo ki zanmi Blondine. Yo menm ankò k ap met Blondine cho pou fè l renmen avè m. Ok, ok. Twòp rans. Le 9 me bon men menm mwen pwomèt ou sa. Men menm, m pa ba w manti. Ou gen 500 dola nan pòch ou, jis pou pran plezi w pou anndan sèlman avèk Blondine. Nenpòt sa Blondine bezwen bwè, nenpòt sa Blondine ta vle. Ou tande 500 dola sa e se nan pòch mwen l sòti menm. Sa e pou ou, pase m ba w anpil respè. M ba w anpil love man. M vle w kondi machin nan kounya. Montre moun yo kijan lè w ap vin nan pwogram nan, kijan w ap vini e kijan e e e e e e e e beni beni beni. Meni! M pa nan machin nan, m pa ladan, ti misye kraze machin mwen an. Mwen nan cho! Mwen nan cho! Ou ka avanse chèz, fè sa w vle nèg pa m. Nèg la di l ka kondi, bon m etire kò m. Bon m etire kò m. Meni! Blondine Ferdinand! Blondine Ferdinand! M pa regrèt ke m te mete w nan pwogram nan, ke m te voye chèche w pou w vin jwe nan pwogram nan. Gade kijan m jwenn nèg ki renmen w lan e misye ap tann ou vrèman, Blondine Ferdinand. Meni, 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 m mèt pran woulib? Ban m pran ti woulib ansanm avè w nèg pa m, ban m pran woulib. Ban m pran woulib, ban m pran woulib. Ou mèt tou fè wout ou, ou mèt tou kondi nèg pa m. M pran woulib. Blondine Ferdinand, men nèg ou an, pa gen pawòl anpil nan sa, m p ap fè diskisyon ankò. Le 9 me, si yon moun ta vle vin wè Yon Ti Pouchon, ou ta vle vin wè Yon Ti Pouchon, Blondine, yo deside pou m bay Yon Ti Pouchon 500 dola. E men m p ap vin ranse a yon nèg ki bandi nan Miami, yon nèg ki danje nan Miami pou m di m ap bay ankò, m pa bay li, talè m pa ka mache nan Miami ankò, m tou bloke la, nèg dèyè bat mwen. Ay di men m gentan di konsa ke m ap bay 500 dola pou misye pran plezi l avèk Blondine, e si Blondine vin a zanmi tou, èske w ap pran plezi avè w tou? Gade, tout moun nèt, paske m se yon moun m renmen bay plezi mwen, bay plezi l ye. Sa k pa kontan yo, men yon yo ap kondi, meni, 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 yon yo ap kondi. E misye pa menm rive, e ou pa menm, apa w pa gen anyen anba chèz la? Gade yon kaka mesye. Yo wè tout moun ap di, oh, yo beze zò, yo beze moun sa yo. Gade yon kaka, apa w pa gen anyen anba chèz la? Apa w pa gen anyen anba chèz la? Gade yon pete santi mesye. Lavi sa mesye, lavi sa son boul li ye tande papa. Lavi sa son boul li ye tande papa. Nou tout ki la, wè lavi sa son boul li ye tande papa. Nou wè lavi sa son boul li ye tande papa. Blondine Ferdinand! Pa la Blondine pou mwen, pa la Blondine pou mwen, Blondine! Ay, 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 cheri, e ou m ap tann. 9 me e ou m ap tann. Nan bouda w menm m ap ye mwen. W ap lòt bò a tout vitès. Ay, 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 gade. Lajan nan pòch, bwason. E ou gentan konnen m gen 500 dola sou figi m. Ou konnen m di w 500 dola, 500 dola se sou figi m, m p ap bay manti. M p ap bay manti. Depi nèg sa pale se. 500 dola sa se sou figi m li ye. 500 dola sa ou deja konnen ou mèt fè sa w vle anndan avè l, bwason anndan, ou mèt bwè jan w vle. Epi boutèy depi se anndan yo konnen se afè pa m k ap fèt, boutèy ou deja fèt deja. 500 dola sa se kòb m ba w mete nan pòch ou. M bezwen wè si ke ou ka fon fanm pou sware a. Plis ke fon fanm. Ou konprann? E m ap make sure ou fre. M ap make sure ou fre. E m bezwen wè si w ap ka fon fanm pou sware a. Monchè, ou konnen se, m p ap ba w manti men, se yon nèg ki ransè m ye. Men, ou konnen se anpil kouraj sa ye men. Sa ou sot fè avè m nan la men. Pou monte live, nou gen nenpòt 1500 moun k ap gade nou men. Ou konprann sa m di w lan? Epi, e tankou yon yon men. E m p ap ba w manti men. E konnen moun Ayiti pa konnen ki mizè Ayisyen ap pase bò isit. Ay, ay, yo panse yo gade. Non men. Èske Ayisyen ap byen pase bò isit? Non men nan sans ou konn peyi pa pou nou. Tankou nou menm, non sèlman nou pase mizè paske nou se Ayisyen, epi nou pase mizè paske nou se nwa. Nou se nwa. On peyi, kote ou wè n ye la, on peyi rasis wi. Peyi a pa menm pou nou menm. Nou pase mizè, n ap pase mizè. So, lò ke ou jwenn on Ayisyen ki yonyon, ki gen kouraj ke w genyen an menn, yo, my nigga m t ap fè blag menn, m p ap fè blag menn. I'm for real my nigga, respè menn. I'm for real my nigga, ou sot fè on bon ti vibe ansanm avè m la, on bèl ti chill menn, ou konprann sa m di w la, on bèl ti relax menn. M ba w anpil respè pou sa menn. Ou konprann, m ba w anpil respè. Gen de moun ki ka pa vle ba w respè a, men m ba w respè a. E m ap fè tout sa m kapab le 9 me menn, pou wè avèk Blondine fè, fè, fè di nan men. Ou konprann? M ap fè tout sa m kapab le 9 me pou wè avèk Blondine Ferdinand. Se sof si Blondine ta ban m on kou back shot, li pa vini. Men si Blondine vini, men mwen pwomèt ou sa, men m ap fè w wè avèk Blondine. Fò m fè w kwaze avèk Blondine, paske ou gen anpil kouraj, ou gen anpil fòs men. So tout moun ki te anba live yo, piga nou bliye, piga nou bliye, le 9 me, m ap nan Hollywood Live, Tiwa Production ap fè premye pwogram ni. Premye, premye, premye pwogram ni. Sa vle di ou gentan konnen gen anpil konfwontasyon ke m pral kwaze. Nou gentan konnen gen anpil moun ke m pral kwaze la ki pral vle m tonbe, ki pral fè m kaba. Konprann? Gen anpil bagay konsa k pral fèt. Men a fòs nou, m di nou sa, a fòs nou, nou ka wè lè m te kòmanse ap fè live sou Facebook, avèk fòs nou, mwen fè sa m ap fè a. Pase lè te gen 5 moun k ap gade m, 2 moun k ap gade m, 3 moun k ap gade m, m te jis ap kontinye epi nou pataje. So kounye a m nan, mwen nan pozisyon kote ke men m ap fè pwòp event pa m, kote ke m ap bay lòt atis exposure. Kote m ap fè event lan menm ki yon atis, m videyo k ap jwe, m pa menm ladann menm. Se atis m ap bay exposure. M ap kreye yon platfòm kote ke demen si Dye ve, pou nou pa di atis sa mouri pòv. So vin bay love la, vin bay sipò a, le 9 me. M ap tann nou tout. Nou yon ti pouchon ap la. Monchè, misye ka fè m al nan prizon. M te di nou sa, wè, men, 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 yon ti pouchon. Gad aksyon nèg la, men, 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 men. E yo, yo, e bandi li ye vre, wi. Kounye a m al nan prizon pou granmèsi. Gade patnè fè vit, depoze m ou prèske rive la, lage m papa. Lage m papa, m bezwen rive la, m bezwen rive lakay mwen. So, tout moun ki te anba live la, one love. M ap di nou mèsi. E m ap di nou sa, pataje, depi wè m monte, depi wè m lage yon bagay deyò, pataje. Al like paj mwen an. Ok? Al like paj Facebook mwen an. Epi, toujou branche men. Nou yon mizik pozitif m genyen men. M mèt eseye fè mizik woy woy, m pa kapab men. M mèt eseye rape de bagay gangster pandan m ap viv yon vi ki gangster k bò kote m sèlman m pa kapab men. Paske l pa nan men menm menm. Se yon bagay ki pozitif k ap sòti nan men menm. M mèt eseye goumen pou m bay sa k negatif la l pa kapab. Pou m vann, men m pa kapab. That's mean espri sa yo pa ka achte l man. That's why mwen kreye Tiwa Production e m ap fè pwòp event pa m. M ta renmen nou vin ban m love la. One love. M ale tout moun. Yonyon, sa w ap di yo la? Respè, n ap tann ou 9 me. Pa bliye non. N ap tann ou. Epi that's it, yon ti pouchon. One love.